M konnen w enpasyan pou swiv feyton an, men pa bliye like li, kòmante l, pataje l epi abòne pou w ka toujou jwenn feyton an. Mèsi. Talè, sa m wè la? M pa kwè. Yo, men manman w ap vin dèyè do la baz. M poste bò machin nan la menn. M kite w pale avè l baz. Mon chéri, ou anfòm bby? Mwen byen manmi, pa enkyete w. Ou pa t nan kay la cheri? Kòman dife sa fè pran? M pa konnen, m annik sot lekòl, m annik sot lekòl la epi m depoze valiz mwen, m annik al fè yon ti mache epi jan m lè m tounen m wè kay la pran dife. Sa w di m la? Gras Bondye ou pa gen anyen cheri. Wi, gras Bondye. Bonswa madam. Se lakay ou a k ap pran dife la? Wi. Ou pa bezwen enkyete w, machin ponpye a nan wout l ap vini. L ap vini, ou pa bezwen enkyete w. Sèvis w ap rann nou la madam, se travèse pou nou silvouplè. Paske sa ka rive gen yon fuit de gaz ki vin fè yon eksplozyon. Nou pa vle moun viktim, silvouplè travèse pou nou. M poko ap travèse. Lè machin ponpye a vini, m ap travèse ak tout timoun yo. Dakò. Men si w te fè l kounye a, li t ap pi bon. Li t ap pi bon si w te fè l kounye a. Yo, m pa rete non baz mwen. M ale. Yeah man, mèsi man. Mèsi dèske w te ret la avè m man. Pa gen pwoblèm monchè. E zanmi m ou ye wi baz. Ebyen n ap pale frè. Yeah man, n ap pale frè m. Mwen gon bòn e movèz nouvèl pou ou madanm. Kòmanse pa bòn nouvèl la silvouplè. Bòn nouvèl la se ke ponpye yo reyisi etenn dife a nèt. Yo etenn li nèt. Movèz nouvèl la se ke pa gen anyen nan kay la ki sove. Tout bagay boule nèt de A a Z. Mezanmi! Sa vle di m pa sove anyen menm? Non madam, je suis désolé. Jezi papa. Se yon bagay yo grav mesye. Ou wè sak rive ka dam sa la, si e pa lanati, ou mèt konnen se règleman de kont. Kounya manmi, kote nou pral dòmi la aswè a la? Pa enkyete w pitit mwen, n ap jwenn yon kote pou nou dòmi kanmenm. Men avan nou pral nan kafe pi ba a, m santi w poko manje. Ann al manje. Dakò manmi. M fin fè travay mwen kounya papa, banm rele, banm rele bòs mwen vre, e bòs mwen vre, banm rele l. Alo. Alo bòs. Espere travay m te voye al fè a gentan fèt. Tout bagay regle nèt bòs. Trè byen, anben piti ou pral gen kòb nan men w la, m pral voye l pou ou kounya la. Ebyen oke, m ap tann li la. Lè w wè kòb la bèl nan men w konsa, ou pa al manje anba bra, se nan restoran sa yo, nan bèl restoran sa yo, kè, m pral byen pase la. Li di l ap tounen talè, men li gentan fè yon bann lè la, li poko janm tounen. Li di l ap tounen talè, e pa dat. Mèsi anpil wi bèl madanm, m pa gen mo, m pa gen bouch pou m di w mèsi. E w k konn, e w k pa konnen, e w k pa konn sa w fè pou mwen jodi a la. E w k pa konn sa w fè pou mwen la a. A pitit, sa pa anyen non. Epitou, m te ka nan plas ou tou. M renmen sa, ou konprann moun, mwen renmen sa. Ebyen kòmè, si e pa nou ki konprann lòt antre fi, kiyès k ap konprann nou? Antoulèka mèsi madanm, mèsi. Pa gen pwoblèm, ou poko di m kijan w rele non. Non pa m se Janine. Pa m se Cassie. M kontan rankontre w, Janine. Mwen tou, Cassie. Dakò, m ap tèmine sèvis mwen a 23 zè. Si toutfwa ou ta pase nan zòn nan, m ta konseye w pou vini vè 10 zè ou 11 zè. Petèt, ka ret yon ti bagay la, petèt m ta byen ba ou l ankò. Konsa ou ta pa dòmi grangou. A, m pa kwè m ap asepte. M pa vle abize de ospitalite w. Di konsa pitit. Dakò. Ebyen dakò, m ap gad si m ka pase. Byen, m plis renmen repons sa. Pitit mwen, m santi w tris. Sa w gen? Wi, anpil manmi. Anpil. Ou imajine w, tout bagay sa ou te achte a, kounye a ou pral retounen reyachte ankò? Gen sa nan vi a pitit mwen, gen sa nan vi a. Fòk ou atann ou a sa. Nan lavi, atann ou ak tout bagay. Wi, mwen konn sa. Men yon sèl bagay m konnen, gras a bèl travay ou a, tout bagay sa yo, n ap jwenn yo de tan twa mouvman. Pitit mwen, an palan de travay, m pèdi djòb mwen. Kisa? Kòman nou pral fè manmi? Kounya kòman nou pral fè? Di m non manman, kòman nou pral fè manman? Kalme w cheri, chak choz humm a son tan. Kounya manje, lè nou fin manje, n ap konn sa n ap fè. Soya, kote nou pral dòmi? Pa enkyete w pou sa. Madanm nan la, m pral mande l. Madanm k ap travay la, m ap mande l kote ki gen yon otèl pou nou ka dòmi. Demwazèl, eskize m wi. Kote n ap jwenn yon otèl la pou nou dòmi la, silvouplè? E si se yon otèl ou bezwen, m kwè gen youn pi ba la. Si w fè tou dwat nan ale a, w ap jwenn li. Yon otèl ki pi ba. Dakò, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mon chéri, vu que nou pa gen kote pou nou dòmi, mwen fèmen chanm sa pou yon mwa, du temps que mwen jwenn yon travay mwen fè. Mwen espere ke ou pa fache paske nou pa gen lòt kote, manmi w se sèl sa li ka fè. Ah manmi, sa w ap di konsa? Sa w ap di konsa manmi? Oh, m ta panse yon bagay konsa? Non, jamè. Ah dakò mon chéri, mwen panse w te ka pran sa mal. Ebyen ann antre non chéri. Sa w panse? Chanm nan pa mal non manmi, chanm nan pa mal. Dakò mon chéri, dakò. W ap kouche sou kabann nan, mwen m ap kouche atè. Ah manmi poukisa? Poukisa w chwazi dòmi atè? Oh. Se yon eprèv, se nou toulède k pou travèse l. N ap dòmi sou kabann nan ansanm. Dakò mon chéri, viens là. Je t'aime. Je t'aime aussi manmi.